Bonswa la fami, avèk plezi nou antre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon. Bon, bagay yo di nan peyi Dayiti, men de tout manyè, fòk nou eseye kenbe paske nou konnen ke sitiyasyon an li vrèman difisil. N ap kòmanse emisyon sa jodi a la kote nou prale nan awondisman Pòdepè, patikilyèman nan Sen Lwi di Nò. Fò n di ke Depi kèk jou sitiyasyon an li sanse konplike o nivo de Sen Lwi di Nò. Mache nan zòn sila a m ta kapab di konstitye yon kas tèt paske sa kapab rive w ap mache nan lari epi yon moun rankontre w, yon mechan, yon moun ki anlize li nan filozofi mòtifè la, li rankontre w epi li idantifye w ak yon baz epi sa w tande a la a ou pèdi lavi w. Fò n di ke genyen anpil zòn ki an konfli o nivo de Sen Lwi. Donk, zòn ki pi rekile nan peyi Dayiti yo, m ta kapab di, ebyen se la toujou gen anpil pwoblèm. Sa k ap pase nan Pòtoprens, sa k ap pase nan anpil lòt zòn, ou ta kapab di, bagay yo konplike. Ebyen, mwen gen yon foto ki vin jwenn mwen, sa fè kèlke jou. Mwen te pran tan m pou m analize, pou m gade, paske yè, il y a quelqu'un qui m'a envoyé un petit message me disant, ben écoutez, fòk ou fè trè atansyon paske avèk jan dimaj sa yo w ap gade chak jou, ebyen sa kapab genyen enpak sou moral ou. Brèf, bon, n ap eseye fè yon maksimòm defò e menm des efforts surhumains pou ke moral nou pa enpakte pa rapò ak jan dimaj sa yo. Ebyen gen yon nèg ki mouri anba yon raje. M ta kapab di jan m ap gade la yo koupe tèt misye. Moun ki voye mesaj la ban mwen di m ke nèg sa se yon nèg Gaspard. Men li te kite zòn nan al nan baz bandi Level nan yon zòn ki rele Janklè. Misye se pitit yon nèg ki abite Mapou ki rele Arnold nan zòn Gaspard. Misye te nan dezòd ki t ap fèt ant lapolis ak bandi sou mòn Degranj nan Sen Lwi di Nò nan jou pase yo. Pandan misye pran yon taksi nan aprè midi, l ap monte Gaspard, li pral kote kèk moun. Li fè yon apèl, li di moun l ap pale avè l la, li pral mete Gaspard tèt anba. Chofè moto ki pote misye a, lè li mete misye atè, li rele anpil moun pou rapòte sa misye t ap di nan telefòn nan. Epi, se le moman nèg Gaspard yo vin veye misye. Lè misye rive, ebyen, nèg yo mete misye nan mitan, yo pran misye, yo masakre misye. Misye vole, li tonbe nan yon raje, epi yo pati dèyè misye, ebyen, yo masakre misye. Hum! Mezanmi wo! Gade pwoblèm nan peyi Dayiti. Antouka, genyen, alò, gon premye foto kote y ap masakre misye a, men lòt foto a m ta kapab di se kote misye li menm li kadav. Donk nèg yo tiye misye. Men avan sla, il y a une petite vidéo de 22 secondes, paske avan misye mouri, nèg yo fè l pale. E fè misye pale, il a dit quoi? Ann tande kisa l te di, men on peut pas regarder la vidéo paske nou konnen. M pa bezwen di nou sa ke yo tou bon ti jan egzijan nan sans sila a, si w mete videyo a konsa, se pou malè. Donk, c'est à vous de produire votre demande epi aprè nou menm n ap voye videyo a ba ou pa telefòn. Sa e? Kot telefòn nan? Bon, ou pa gen nan tèt ou? Non, m pa gen telefòn nimewo. E nan men ki nèg telefòn nan ye? Bon, pa gon nèg Janklè menm ou gen telefòn a yo. Wi, oh bon, mezanmi m gen. Nou pa konnen Ti Radye? Ki moun? Ti Radye. Ti Radye nèg se nèg. Li nan baz la? Ton Kaya. Èske li nan baz nèg yo? Non, tonton m ye moun Janklè ye. Li pa nan baz la? Non, moun Janklè ye. Hey! Gon dezyèm videyo ankò, ça dure 17 secondes, c'est toujours dans la même zone, kote ke m ta kapab di akt atwòs sa yo kontinye ap fè pale de yo nan zòn sila. Ebyen videyo sa se kote yon jenn gason atè epi genyen de twa lòt jenn gason k ap simen manchèt sou li. Quand j'ai regardé cette vidéo pour la première fois, ça m'avait beaucoup choqué e m di ke franchman, menm lè m ap voye videyo sa bay yon moun, mwen p ap ouvè l paske c'est dur de regarder cette situation. Pa blese non. M ta kapab di nou franchman plonje dans le monde du cannibale en Haïti. Alò yon bon pati nan nou menm paske se pa nou tout ki ap fè krim, se pa nou tout k ap rache moun, se pa nou tout k ap touye moun. Men, si w pran san w ap gade sitiyasyon an, bagay la grav. Nou sonje ki sa k te pase dènyeman, on nèg yo touye, moun ki touye l la, y ap chache l yo pa jwenn li, ebyen, Lòt kan an, li menm, li pran papa misye, li touye l, li mete l nan menm plas yo te touye zanmi Eric lan, yo rache l, epi misye voye voice pour dire que, écoutez, menm kote w te touye Jean Damas la, ebyen, al gade la w a jwenn papa w. Donk, m panse ke m gen rezon le fait que m di ke peyi a li plonje totalman nan sa nou ta kapab rele yon peyi kanibal. E se kanmenm la, c'est la honte pour le peuple haïtien paske nou pa gen fyète ankò. Tankou antiyè yo toujou di sa, pa ni anyen ankò. Nou menm, m pa kwè nou rete anyen ankò. Brèf, e nou swete ke otorite yo, lapolis, kapab fè yon maksimòm efò paske sa k ap pase o nivo de Port-de-Paix an, li vrèman grav. Jounen jodi a la, pa gen pèsòn ki epanye. Lè gwoup sa a fè yon pote boure, epi l al chache gwoup enmi an, kèlkeswa moun ki tonbe anba men l, ebyen se pou malè. Donk, comprenez bien que la situation, comme j'ai l'habitude de dire, elle est très grave en Haïti. Mwen konnen Port-de-Paix, gen anpil dyaspora, gen anpil moun ki aletranje, ki toujou ap tande nouvèl, ebyen fò n di ke bagay yo vrèman grav. Ann kite Port-de-Paix, nan Saint-Louis du Nord tou, pou n antre nan Port-au-Prince. Port-au-Prince, se lanfè anfas. M pa konnen si n konn gade fim sa yo, kote ke y ap detwi moun, y ap rache moun, y ap ransone moun, y ap kidnape moun. Ebyen, m ta kapab di, tout fenomèn sa yo, yo konstitye yon veritab mo. Sa vle di, yon seri de bagay ki enpakte nou moralman e ki oblije nou aksepte linakseptab. Paske, ekoute byen, lè ou wè bandi a anfas, li gen yon gwo gòl zam nan men l, l ap bay lapolis pwoblèm, l ap mete pwoblèm nan peyi an, se kòmsi se li menm ki se sèl kòk chante nan baskou la, ebyen la, kisa w kapab di tèt ou? Bon, antouka, bandi yo se yo menm ki kontwole peyi a. Ebyen, tout sa k ap rive yo, yo vin genyen enpak sou nou e oblije nou menm nou aksepte yo. Se kòmsi n ap viv nou pa t egziste. Jounen jodi a la, yo pran vwazen sa, demen ce sera mon tour. Aprè demen, se tou pa yon lòt. Men ekoute, si nou fè sa n ta kapab rele yon gwoup, nou antre nan kad kolektif lan, mwen panse ke gen yon seri de bagay y ap oblije gade nou avan yo fè nou li. Men, kòm nou ajenou, y ap mache touye nou youn aprè lòt. E nou aksepte tou sa. Yo fè nou aksepte l, epi se kòmsi yo fè yon lavaj sèvo pou nou, pou nou dire ke, ben ekoute, si nou revòlte, n ap mouri ansanm. Epi nou pè mouri, epi y ap mache sou nou, n ap tonbe youn aprè lòt. Fò m di nou ke sitiyasyon Matisan an pa gen anyen ki evolye. 14 oktòb 2021, lèzòm zame yo toujou ap kontwole espas sila. Hier ça a été très grave en regardant une vidéo que quelqu'un pran chans pou l filme à distance, mais la personne a tout dit à travers cette vidéo. Jounen jodi a la ankò m ta kapab di mesye yo kontwole espas la. Daprè enfòmasyon ki rive jwenn mwen, ebyen anpil moun k ap pase nan zòn sa a, yo pa konn kòman pou yo pase. Ou ta anvi pase de men anlè, anpil moun ki pase yo mete de men yo anlè, nèg yo di desann men nou. Lontan ou te konn ap pase se de men anlè ou mete paske pou nèg la pa gen entansyon ke w genyen zam sou ou paske nèg yo di Nèg ki nan zòn yo la, kèlkeswa nèg la, depi l pa nan baz ki okipe espas la, yo jwenn yon zam sou li, y ap fizye l. Donk ou konprann? Sa vle di bagay la vrèman grav. E, èske w ka di manti lefètke yo di ke gen moun yo fouye? Gen moun yo pa jwenn kòb sou yo, yo di yo ekoute tounen, ou p ap ka al nan wout la ankò. M te toujou ap fè yon seri de emisyon pou m di nou ke genyen yon seri de bagay ki pral rive se kòmsi mwen te fè prediksyon sou sa yo. Pou m di nou ke nou gen pou n peye yon taks sou sa n ta kapab rele liberté de circulation. Jounen jodi a la a, on nous a restreint notre liberté de circuler. E jounen jodi a la a pou kapab sikile, surtout dans la zone de Martissant, ebyen, fò ka jwenn yon ti bagay ou mete nan pòch ou, lè yo fouye w, omwen ou kapab di ou gen sa epi abò dwa de pasaj. Men quand on n'a pas d'argent, epi yo fouye w yo pa jwenn anyen, ebyen yo kapab di w tounen, ou pap gen dwa pou kapab franchi espas sila. Se konsa sitiyasyon an ye, sitiyasyon an toujou grav, pa gen anyen ki evolye, paske m ta kapab di otorite yo, lapolis, yo ap asiste enpwisant pa rapò ak sa k ap pase jounen jodi a la. Moun yo pa gen chwa. Yo oblije pran wout la kèlkeswa jan sa ye. Paske, ban m di nou byen, le quotidien des familles opprimées, li repoze li sou ti aktivite y ap mennen. Gen moun ki prale anba lavil la, ki pral achte ti kichòy. Gen moun ki pral vann pistach. Gen moun se dlo yo pral vann. Men, kisa pou yo fè? Si yo pa al fè aktivite sa a, ebyen, yo p ap ka jwenn kichòy pou yo bay timoun yo. Men yo konnen wout la pa bon. Yo oblije brave danje a. Lè yo pral rive nan zòn sila a, m ta kapab di, lespri a, li pa an pè. Se lenkyetid total paske ou toujou ap mete nan tèt ou, ekoute, èske bandi yo p ap rele m pou di ke bon, se ton dènye jou ojodwi? Se sa k ap pase la nan peyi Dayiti. Mwen panse ke il faut qu'il y ait quelqu'un qui dise halte là, il faut faire quelque chose. Men kiyès ki ka fè quelque chose? Se Leta? Non, pa sur paske Leta fè prèv denkapasite, sinon konplis depi la nuit des temps, paske si Leta pa t toujou konplis depi la nuit des temps, Sa n ap viv jounen jodi a la m panse ke nou ta kapab viv yon ti kras men sa k ap viv, sa k ap pase la, imaj ke Ayiti ap vann jounen jodi a la m panse ke se fini pou pèp ayisyen an. Merci beaucoup la famille, comme toujours un maximum de commentaires, un maximum de partage. Mande ak fanmi zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila epi pa bliye ba nou ti pous ble an pou nou dir ke vous appréciez le travail puis après qu'est-ce qu'on dit? À la prochaine!